Non pa m se Matrel Sainvil, mwen abite nan katye a prè de setan. E m remake depi lè m te la nan ansyen tan yo, lanmè a pa t tèlman ap bay tout dega sa yo li ap koze a, men pou rive nan moman sa, mwen wè lanmè ap moute, mwen pa konprann kisa ki koz, men depi an 2023 pou 2024, lanmè a kòmanse ap kraze e sa nou ap gade la, se moun ki te genyen ti mwayen ki mete tèt yo ansanm ki fè yon ti grabyon pou anpeche lanmè a fè plis dega. Men, si nou ap gade nan moman sa, e menm moun yo, yo kòmanse kite kote yo, men se moun ki genyen mwayen yo, ki gen ti mwayen yo, tankou yo kite kote yo rete a, koz yo wè lanmè a bay anpil pwoblèm, sa ki pa tèlman gen gwo mwayen, yo oblije rete. Kounye a, sa fè lanmè a vin tèlman ap frape, li ap bay anpil pwoblèm. E lè nou al gade ti grabyon sa yo dèyè a la, ou wè lanmè a prèske fin kouvri yo, tèlman lanmè a frape, epi lè l vini, li vini ak anpil dechè.